Salut à nous toutes, se ke jodi a nou gen yon nouvo videyo kote ke nou pral pale de lanmou, de kijan pou kapab eksprime lanmou. Avan tou mwen tenu a remèsye Dieu le Père ki ban nou souf lavi a ki pèmèt ke nou kapab vivan. E map salye tout fanatik ki pèmèt ke nou kapab jwenn like yo, ki kapab jwenn view yo, ki pataje videyo yo tou, nou di nou mèsi anpil. M renmen nou anpil. E jodi a nouvo videyo a li pwal panche sou lanmou. Anpil fwa moun yo konn di ke yo pa santi lanmou an lakay patenè la. Se konsa jodi a nou pral dekouvri 5 fason pou eksprime lanmou nou de fason efikas. Aprè la pòz. Premye fason pou kapab eksprime lanmou se kado. Se kado, se ke moun ki gen langaj lanmou kado a, l ap gen tandans pou l kapab bay kado, pou l kapab resevwa kado. Kijan pou wè lòt la gen langaj lanmou kado? Se ke lè w ba l kado a, l ap pran l an enpòtans, l ap konsidere l byen, l ap pran l, li sere l. Li konsève l. Si se yon arèt kò l li ye, w ap wè ke li p ap mete l pou tout sikonstans. Kidonk, moun sa a l ap bay sa w ba li a enpòtans e li p ap fè w egzijans nan yon kado. Sa di si w pote yon plim pou li, li pa pral di w o plim sa twò raz. Se jès la ki pral konte pou li. Donk, li pral plis wè jès la, li pral plis wè entansyon an olye ke se objè a li pral gade. Sa di, moun ki gen langaj kado a, li pa pral nan di w se pou achte yon machin pou li, se pou achte yon Isuzu pou li, peu importe de sa li ye a. Sa di, il suffit ke se yon bagay ki kapab yon memwa, l ap kapab mye konprann li e li kapab avanse avè l. Dezyèm langaj lanmou an, se touche fizik. Touche fizik lan, se ke moun nan ap gen tandans pou l kapab bay akolad, pou l resevwa akolad. Donk, lè l al wè yon moun, premye bagay l ap chèche fè, se bay lamen, bay akolad, bay bizou bòjou. Donk, se kontak fizik lan ki enpòtan pou li. A di, se youn touche lòt la ki enpòtan pou li. Donk, si ou parèt, ou pa ba l lamen, ou pa vin ba l akolad, ou pa vin ba l bizou a, se kòmsi ou pa t fè anyen pou li. Kit an ami, kit nan mennaj, donk l ap renmen sa. Nan kad mennaj, l ap renmen fè sèks anpil. Paske sa e kontak fizik lan ki enpòtan pou li. Twazyèm langaj lanmou an se moman kalite. Lè moun nan gen langaj lanmou moman kalite a, l ap toujou gen tandans pou l kapab pase moman avèk zanmi l lan oubyen avèk mennaj li. E pa pou l chèche wè ki defo lakay moun nan. Sa di nan moman kalite a, li pa pral gade defo moun nan, li pral gade kalite moun nan sèlman, men li pral plis etidye lanati la pou yo pran plezi yo ansanm, pou yo dyaloge ansanm, bay blag ansanm. Donk, nenpòt ti moman kont pou yo. Moun ki gen moman kalite a, li pa pral fè egzijans pou l ta wè ke se 2 zèdtan pou l al pase, 5 minit kont pou l santi l pase yon moman. Donk, moun sa a l ap toujou gen tandans pou mennaj li pase de moman ansanm avè l. Swa al an plennè, oubyen al nan yon ba, oubyen al peu importe de kote ki ke l kab pase moman ke l toujou reve yo. Katriyèm nan se sèvis randi. Sèvis randi a, lè nou pale de sèvis randi, sè a di ke moun ap toujou renmen rann sèvis. Nenpòt ti plim ou ranmase atè pou li, li santi se gwo sèvis ou rann li. Nenpòt kole chemiz ou ranje pou li, li santi se gwo bagay. Donk, moun sa, li pa pral egzije w sou ki sèvis pou rann li, men nenpòt sèvis sa li santi ke ou renmen l, li santi ke ou damou l, li santi ke ou pote yon atansyon pou li. E li menm pou l pote atansyon a ou menm tou, lefè ke l gen sèvis randi a, l ap toujou vle rann ou sèvis. Swa pase pou ou, swa chèche yon chemiz pou ou, oubyen chèche yon vès pou ou. Donk, moun sa ap toujou gen tandans pou l te kapab rann ou sèvis. Dènye langaj lanmou an se pawòl valorizan. E pawòl ki valorize moun. Anpil fwa, lè nèg la ap koze, li toujou gen tandans pou l di fi a, oh, tu es belle, tu es magnifique. Men non, se ke lè li ap gade l nan glas, li wè ke l bèl. Lè l ap gade l nan glas, li wè zye l bèl. Men, Lè l ap gade l nan glas, li pa wè entèlijans li. Donk, lè w ap valorize moun, pa al gade sou bote fizik lan, men gade sou bote mantal la pou ou prezante moun nan waw ou gon talan ki enòm, ou gon entèlijans waw ki bèl. Donk, lè ou felisite moun nan sou yon bagay ke l pa konn tande fasil, sa ap pote prejidis pou li, sa ap touche kè l, sa ap pèmèt ke li mye konprann sa w ap di a. Paske si w pral di l yon bagay ke l konn tande deja, se kòmsi ou lage yon grenn egi nan mitan yon bann pay. A di l p ap kab fasil jwenn li. Men si w prezante moun nan pou di ke li entèlijan nan li entèlijan, li gon talan ki fò, sa ap pèmèt ke li mye konprann ou, sa ap wè ke ou diferan, e sa ap kapab pèmèt ke ou genyen yon bòn plas nan kè l. Donk, sè ke se te 5 langaj lanmou ke nou te genyen. An rezime, genyen 5 kado. Sètadi, moun nan p ap egzije w nan kado, nenpòt kado ou fè l, li bon pou li. Pawòl valorizan, sètadi, li enpòtan pou valorize moun nan sa ke moun pa wè, tankou entèlijans li, talan l, devouman l, pou di l mèsi pou yon bagay ke l fè. Gen touche fizik, sè ke moun nan ap toujou gen tandans pou l kapab touche w, swa ba w akolad, oubyen ba w lamen, oubyen ba w bèl bizou, oubyen ba w de, swa frape w, oubyen mache avè w men nan lamen. Donk, se touche fizik. Sèvis randi, moun nan ap toujou vle rann ou sèvis e li p ap fè w egzijans nan sèvis. E genyen sa yo rele moman kalite kote ke moun nan ap toujou renmen pase de moman kote ke nou pral pataje de eksperyans, kote ke nou pral rakonte de choz ke nou te viv deja. M rete kwè ke se te 5 sa yo. Al teste patenè w lan, al teste zanmi w lan pou wè ki langaj lanmou l genyen paske si w ap pale anglè moun nan pa konprann anglè a, l ap toujou wè ke se nan yon lòt planèt ou ye. Menm jan tou, si w ap bay yon moun yon kado, epoutan langaj lanmou l pa kado, l ap toujou vle fè w egzijans. Men gade ki langaj lanmou l genyen anvan ou eksprime lanmou w gen pou li a. Swa kado, swa moman de kalite, swa sèvis randi, swa touche fizik, swa pawòl valorizant. Youn nan 5 sa yo, chak moun genyen youn ladan yo. E lè sa, n ap kapab eksprime lanmou nou byen, n ap kapab viv ti renmen nou byen, amitye nou byen. Mèsi. Se ke nou te vle tande m toujou, men malerezman, nou ap kapab tande m toujou. Si yon moun bezwen kontak mwen, nou kapab ekri m oubyen rele m sou 46 29 78 14. 509 46 29 78 14. Mèsi, a la pwochèn. Abone sou chèn nan, pataje videyo a. Envite zanmi w al gade videyo a, se te Mesye Minetti. A la pwochèn.